Hey guys, Give Entrepreneur, m salye nou. Jodi a m vin pataje avèk ou plizyè rezon ki koz jenerasyon sa fèb. Nou gen yon jenerasyon ki fèb, flakaso, nan tan sa pou plizyè rezon. Premyèman, nou gen yon jenerasyon ki gen yon lidè anfas li. Lè m pale de lidè, swa pwofesè yo oubyen espesyalman pastè yo, ki pa vrèman lidè. Lè m di ki pa lidè, paske yon lidè an swa son modèl, ki pa vrèman de lidè, ki pa vrèman de modèl. Paske yon modèl, li ta dwe yon moun ki konn chemen an. Yon lidè son moun ki ta dwe konn chemen an, epi ki fè chemen an, ki fè pakou a pou moutre li. But nou gon jenerasyon k ap tande de diskou ki pa vrèman de diskou pou ta mennen yo nan vrè chemen. Imajine w, yon moun legliz depi konbyen dane, konbyen tan, yon moun ou pa ka fè konfyans ak anyen. Ou pa ka fè moun sa konfyans ak anyen, ou pa ka fè l konfyans pou di l, monchè, gade ou konn sa k pase, kenbe pen sa mwen m ap vini. Lè w vini ou jwenn li manje l. Sa vle di, de moun k ap tande la parole de Dieu, de moun ki swadizan k al lekòl, de moun ki vin san dignite, de moun ki frako, de moun fèb anfas advèsite, de moun ki fèb anfas tantasyon, de moun ki fèb anfas lajan, anfas manje, de moun ou pa ka fè konfyans. Jodi a ou vin, e sa k vin rann ke ou vin gen yon prezidan, pa egzanp, prezidan ou pa ka fè l konfyans nan anyen. Depi l rive anfas yon peyi, swa l al dile pou peyi a, lè l anfas, yo ofri l yon bagay, ok, l kite peyi a koule. But, se jenerasyon sa nou gen la jodi a. Men koz jenerasyon sa. Epi nou vin gen yon jenès oubyen yon jenerasyon ki fèb, paske nou gen yon bann moun, yon bann jèn, yon gason, yon bann jèn fi k ap chèche lage responsablite yo sou do lòt moun. Y ap chèche lage echèk yo, koz echèk yo sou lòt moun. Prenons le cas, moun nan sòti la, li te dwe kouri oubyen li te dwe ap dirije machin nan byen pou l ap gade, pandan l nan telefòn, l ap pale oubyen l distrè nan telefòn, li fè aksidan, li chwazi lage l sou do lòt chofè a oubyen l chwazi lage l la, e paske yo te met bagay li cho sa la, e paske yo te met tèl bagay, paske wout la. Li chèche yon akizatè. Li menm ki antò, l ap chèche yon akizatè. Fòk li lage chay la sou do yon lòt moun. Sa vle di nou vin gen yon jenerasyon ki vrèman dezoryante. Fas, lè m ap fè analiz sa. Moun nan antò, li pa gen kouraj pou di, monchè, mwen antò, mwen dezole, se mwen ki koz. But lè w se yon moun konsa, ou se yon moun ki fò. Sa pa fè w fèb. Ou se yon moun ki fò, ki rekonèt feblès ou, ki rekonèt erè w, ke w ap aprann de li, ke w ap aprann de feblès ou, pou w kapab korije l demen pou w pa tonbe ladan l. E se si nou kontinye nan direksyon sa, nou kontinye nan wout sa nou ye la, ki k ap mennen nou vè la pèdisyon, k ap mennen nou. E sa ke w ap wè Jezi Kris di avèk Pyè, Pyè, mwen wè Satan mande tèt ou. Men erezman m priye pou ou, Pyè. Lè w repanti, al dèyè lòt yo. Vrèman vre, lè Pyè tonbe, Pyè repanti, Pyè al dèyè nèg yo pou nou al preche levanjil. But Pyè rekonèt feblès li. Jodi a nou vin gen yon jenerasyon ki pa vle admèt lè l antò. Moun nan nan yon relasyon, mari a blese madanm nan, mari a pa gen kouraj pou l di cheri eskize, cheri padon. Cheri se mwen ki antò. Madanm nan pa gen kouraj sa. Yo chèche lage yon, y ap chèche yon bagay pou akize lòt la pandan se tan se ou ki antò. Admèt ke ou antò. Admèt ke sa ou fè a pa bon. Admèt ke moun nan te fè w konfyans, ou brize konfyans lan. Admèt ke moun nan te fè w konfyans, ou brize l. Admèt ke moun nan te ba w kenbe sa pou li, ou mal jere l. Admèt tout sa. Se ou ki koz. Se pa moun. Se ou. Pa chèche akize yon lòt moun. Se ou. Pwoblèm nan se ou. E lòske ou vin rekonèt ke pwoblèm nan se ou, mwen si e sèten ke w ap aranje tout bagay. Paske lè w rekonèt tò w, li pa fè w yon moun fèb. Okontrè, li fè w yon moun dwat, yon moun ki gen kouraj pou avanse. Give Entrepreneur, guys, si w poko abòne avèk paj YouTube Give Entrepreneur a, ale sou YouTube kounye a, ekri Give Entrepreneur, GUYVE, epi Entrepreneur. Give Entrepreneur, abòne, pataje, like, guys. I love you. Okay.